Si Desalin te la. Si Desalin te la, ala gwonde li ta gwonde. Tankou loray ki t ap eklate lè l t ap gade mesye gouvènman yo pa sou ond. Lè li ta wè jenn nèg palemantè pa genyen l respè. Epi mesye yo ki responsab peyi a rete tèt atè. Si Desalin te ka leve, pa ta gen rans li te ka ranse. Pou jan l te swe ak latriye pou yo te mete Ayiti sou pye. Lè li ta wè devan pòt tounen dèyè, menm prezidan ap pran òdè, ak pitit peyi a adye y ap fè pase tray. Si Desalin te ka pale, ala di l ta di sa l panse. Kijan l kite endepandans nou ap drive, tankou avadra ki san pouvwa, kòmsi brenn yo pa gen dekwa. Si Desalin te ka panse, li ta poze tèt li kesyon. Kijan pou n mete tèt ansanm, jan pou n plante ak rekòlte, pou n retire peyi n nan malpwòpte. Ki estrateji pou n aplike? Pou n ta koupe tout enjistis, pou Ayisyen konnen valè l e yo konnen ke yo valab, pou yo restore prestij yo e yo toujou rete vanyan. Si Desalin te ka kanpe, li ta frape pye li atè, tankou yon gwo potomitan, li t ap rasanble latriye ak tèt pou mete kwa nan sa k t ap pase. Sa ki genyen tèt tankou Desalin? Kreyòl pale, kreyòl konprann. Li lè pou n frape pye n atè avan vwazen n pran n grenn pa grenn. Mèsi, se te Catalina Rezo Legros.